Nan menm kontèks lan, lè yon moun ap viv nan yon koloni, ann al gade plizyè aspè. Se pa tout aspè yo non, plizyè aspè. Premyèman, yon koloni se yon peyi ki genyen yon lòt peyi ki etabli ladan l yon sistèm denfliyans kote yon gwoup moun k ap domine peyi sa a, peyi pwisan an, gen enterè yo nan lòt ti peyi sa a nou rele koloni an. Pa egzanp, si nou pran Ayiti, epi n ta mete l anfas Lèzetazini, gen dwa se pa Leta ameriken ki gen enterè ann Ayiti, men se yon gwoup mafya ameriken ki dominan, ou konprann, ki ka fè e defè, k ap egzèse yon enfliyans ann Ayiti. E menm jan n gen dwa di, lewa d'Angletè gen dwa pa konnen si gon movèz politik de Langletè fas a Ayiti. Men gon gwoup mafya ann Angletè ki mele avèk Ameriken, èske nou la? Ki mele avèk mafya ewopeyen yo, ki fòme Linyon Ewopeyèn, k ap egzèse yon politik sou peyi Dayiti. Sa se yon egzanp mwen pran, wi. Ebyen, aspè ou pral gen pou analize, se ke anndan, m ta di, sistèm jewopolitik oubyen politik eksteryè de pwisans sa yo, w ap jwenn plizyè eleman ladan l. Lè yo di w konsa, yon peyi egzèse enfliyans sou yon lòt peyi. Èske se bèt yo li enfliyanse oubyen cheval yo oubyen kay la, kay yo, lari yo, fatra yo, èske se sa yo l al enfliyanse? Non. Se moun. Premyèman, li egzèse enfliyans lan pa rapò a moun ke l ap voye lakay ou. Anbasadè, ajan CIA, FBI e lòt, li voye pou vin fè de patizan natif. Gen de peyi ki fin egzèse enfliyans lan enpi yo pwograme w pa rapò a edikasyon w, pa rapò a relijyon w, sa yo fè w kwè, sa yo fè w konnen. Enpi yo leve do yo, yo ale. Men yo konnen yo kite sistèm nan byen fèt pou sèvi yo. Pa egzanp, si w pran Kenya. Kenya se yon koloni anglèz. M pa di ansyèn koloni, si nou ta vle m di sa, m ap di l, men se yon koloni anglèz. Tout ot ke le Kanada, la Jamayik et autres, se koloni anglèz yo ye. Mentnan, lè Zanglè fè tankou yo kite Kenya, men yo fòme mantalite Kenyan yo, jis pou sèvi yo. Se youn nan rezon ki fè, ou pral wè se jous Kenya y al chèche sòlda pou vin mete baboukèt nan bouch Ayisyen, pou vin fè radòt. E tout kòm tou yo te ka pran Jamayiken, oubyen yo voye Kanadyen. Men yo oblije al chèche esklav yo ann Afrik pou vin mentni lòd nan lòt esklav ki ann Ayiti yo. Èske n la? Paske n ap viv nan koloni yo. Youn nan eleman pou nou konnen nan koloni yo, se ke resous ki anndan koloni an pa apatyen a moun k ap viv anndan koloni an. Menm moun nou sipoze rele Leta anndan koloni sa a, li pa gen dwa pou l touche resous sa yo. Sinon, y ap tiye l, y ap anpwazonnen l, y ap fè lòt esklav yo trayi l, ba l koudeta, fè manifestasyon, boule kawotchou, fè gang, kidnape moun, fè tout yon seri de, mete pwoblèm nan kò l jis pou yo kapab pa touche sa yo rele resous anndan peyi a. Lòt eleman ankò nou ta dwe konnen de koloni an, se ke depi yo bezwen yon kantite mendèv bon mache, sa vle di esklav ki pou al travay pou yo, enben, Leta sa a dwe siyen kontra sa yo pou voye esklav yo, tankou Sendomeng. Ayisyen pa vin esklav dominiken. Ayisyen vin esklav ewopeyen ki dominikanize. On gwoup moun sòti ann Ewòp, yo vin envesti an Repiblik Dominikèn, mentnan yo bezwen mendèv, yo egzije le gouvèneman ayisyen, depi sou Preval, Mateli, pou voye mendèv bon mache ba yo pou vin konstwi. Men, Dominiken konprann ke lè moun sa yo fin konstwi tout edifis sa yo, yo t ap retounen lakay yo. Vwala ke yo wè moun yo al achte tè, y achte machin, y achte moto, pitit yo ret la, al lekòl, gen ladan yo ki pral vin avoka, gen ladan yo ki pral vin sesi. A! Kè yo sote, yo di, bon, fò n mete anpe deyò. Se sa, wi. Èske nou la? Men gen gwo krim k ap opere la. E pa Nasyonzini pa konnen l alò. Inyon Ewopeyèn pa konnen alò. Yo wè videyo, yo konnen, yo wè tout sa k Ayisyen ap pase la. Gon trafik la k ap fèt, trafik dògàn k ap fèt anndan bagay sa yo la. Men èske yo pa okouran de sa? Yo tout okouran de sa. Men ki mele yo avè w? Se yon esklav ki mouri. Se yon esklav ki mouri, se yon esklav yo fann, se yon esklav yo dechèpiye. Èske w la? Se yon esklav yo gate vi. Èske w la? Sa pa gade yo. Ou pa yon preyokipasyon pou yo. Paske w ap viv anndan yon koloni. Sa vle di w se yon esklav. Mentnan, èske lesklavaj aboli? Pou mwen menm, non. Plito, li evolye. Alò, nou ka di esklav modèn oubyen newo-esklavajis. Èske nou la? Sa vle di konsèp yo, nou gen dwa chanje yo, nou di yo sa nou vle, men vous êtes des esclaves. Si vous êtes professeur en Haïti, ou se yon moun k ap sterilize lespri moun pou kreye esklavaj, si w se yon pastè, ou se yon prèt an Ayiti, ou se yon moun k ap sterilize lespri moun pou rann yo plis esklav, pou rann yo inaktif. An tèm de pwodiktivite, ou fè moun nan steril, li pa pwodui. Èske w la? Li p ap repwodui. Paske ou gen yon seri de bagay w ap fè l kwè, se bagay w ap fè esklav kwè, se bagay yo te konn fè esklav kwè. Gon seri de bagay n ap anseye timoun yo ann Ayiti antanke pwofesè, se bagay yo te konn anseye esklav yo. Mentnan nou rann moun nan vin yon esklav domestik oubyen yon esklav a talan. Paske lekòl, objektif lekòl se aprann moun panse. Ò nou pa gen moun prèske k ap panse ann Ayiti. Nou pa wè yo. Kòm rezo sosyal p ap janm pale w de moun k ap panse, de moun sesi. Si gen 11 milyon moun ann Ayiti, apèn si nou ka wè 2 ou 3 k ap panse, ki lib. 2 ou 3 ki lib, menm nan pwofesè yo. Ou prèske pa tande pwofesè k ap pale aprè Michel Soukar avèk lòt, epi nou ka remake nan langaj nèg yo, ou wè gen yon 5, 6 nèg ann Ayiti ki lib, men apre sa, nou wè se yon pakèt esklav, se yon pakèt esklav. Ou konprann? Moun ki pa gen desizyon pwòp, ou pa ka deside anyen san w pa ale kot koloni an, nan metwopòl la, dizon. Fòk metwopòl la di w men kisa pou w ta deside, men kisa pou w di, men kisa pou w fè. Nou pou tande yon pakèt politisyen k ap jape, voum, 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 voum. Kòmkwa, yo vle montre pèp la yo se moun lib. Manti. Manti, se esklav yo ye. Paske, si w pa t esklav, gen de bagay pou nou ta fè antanke politisyen, piske nou gen yon enfliyans anndan sosyete a, nou pa fè l. Nou pa fè l. Se paske nou se esklav. N ap tann pou mèt nou ba nou lòd pou l di nou kisa pou nou fè. Èske nou la? Sa vle di ke gen yon bagay k ap pase anndan Repiblik Dominikèn, sitou nan sistèm migratwa, li pa menm depann de Dominiken. Li pa menm depann de Dominiken. E Leta dominiken pa ka mete fren nan sa k ap fèt lan, paske peyi an, m te ka di nou, peyi sa a, se yon sekrè m ap ba nou, m pa di nou pou n al di sa sou rezo sosyal yo non. Aprè Ayisyen, se Dominiken. Aprè Ayisyen ta fin disparèt, se Dominiken k ap disparèt. Alò, moun nou ka wè, nou pral rele yo Dominiken, se moun ki dominikanize yo. Y ap prepare yo la. Yo viv dans les grands tours. Ou konprann? Nan gwo edifis, gwo sesi, lè yo sòti, yo sòti ap vit fimen, ou pa wè yo nan lari a, yo p ap vann bannann, yo pa avoka, yo pa polisye, yo pa mekanisyen, yo p ap vann nan colmado, yo p ap vann poul. Moun sa yo, ce sont des grands industrialistes. Ou konprann? Yo pa mete pye yo atè. Men demen, si Dye ve, aprè 10 an, w ap gen pou w wè ke chanm Sena a va gen yon Dominiken ladan l. Les hauts gradés militaires p ap gen yon Dominiken ladan l. Anndan lapolitik de gestion administrative dominiken, ou p ap wè yon Dominiken la, w ap jwenn dominikanize, w ap jwenn des hommes et des femmes dominikanize, se pa Dominiken. Se youn nan rezon ki fè y ap goumen avèk Ayisyen jis pou yo ka retire w nan mache a, nan mache a kote w ye a, nan vann dlo a, pou yo ka met Dominiken ladan l. Pou yo mete Dominiken nan vann dlo, nan vann kann, nan vann manni, pistach griye. Èske w la? Y ap chèche ti djòb sa yo nan konstriksyon. Y ap chèche ti djòb sa yo pou Dominiken. Men anlè a, sa m ap di nou an la a, zafè gade nou si nou di manti. Gran endistri nou wè bò isi a yo la. Ou ka jwenn non Dominiken nan papye. Paske ou ka peye Dominiken an, ou li ba w yon siyati pou fòme biznis ou. Men, pa gen anpil Dominiken ki aksyonè ladan yo, non. Sa vle di ke Nan, lè y ap fòme yon peyi, gen kouch sosyal k ap disparèt. Anndan kouch sosyal k ap disparèt lan, m pral di nou yon ti sekrè. Gen Ayisyen k ap Dominiken, gen Dominiken k ap Ayisyen. Ha! M di nou pawòl moun fou wi. Gen Ayisyen k ap Dominiken. Kòm gen Ayisyen ki Dominiken. Gen Ayisyen ki Dominiken e gen Ayisyen k ap Dominiken. Konsa tou gen Dominiken k ap Ayisyen, gen Dominiken ki deja Ayisyen. Imajine w gen Dominiken yo pran ak tout se dola pou yo voye yo Ayiti. Poukisa? Paske yo sanble ak Ayisyen. Kisa nou di k Ayisyen? Se pòv. Pou la Repiblik Dominikèn, tout Ayisyen se pòv. Depi w pa pòv, ou pa Ayisyen, ou se yon Dominiken, ou se yon Ameriken, ou se yon Fransè, ou se yon Afriken, men ou pa ka Dominiken. Depi w gen kòb. Èske w la? Depi w gen kòb. Men lè w pa gen kòb, ou te mèt Dominiken, ou se yon Ayisyen. Yo pran w, yo mete w nan kamyona. W ap wè gen yon pakèt Dominiken ki pral ann Ayiti la, m di nou sa, pare kò nou. Depi yo jwenn ou apye, ou nwa, ou apye, ou lèd, ou sot travay, ou lèd, ou apye, ou pa gon ti moto, ou pa gon machin, yo pop, yo met pon, ou pa bezwen konnen si w ak sè dola, yo wè w sanble ak Ayisyen. Sa vle di se konsa sistèm nan ye, gen Ayisyen, Dominiken, depi Ayisyen an gen kòb li sot Ayiti, ou pa bezwen pè vin la, w ap dòmi nan gwo otèl, lè fini yo ba w sè dola w sou 3 mwa, sou 2 mwa. Y ap ba w sè dola w fonksyone byen, paske peyi sa a, l ap ranmase valè, men nou menm, n ap kiltive yon bagay ki pa gen valè. Se sa. Èske n la? Bon, m pale avèk nou konsa jis pou m di nou, se yon peyi ki materyalis, se yon peyi ki kwè nan valè materyèl. Mentnan, ou menm si w sot kote w ap sòti, w vin pase lamoral pou al di moun, men kòman moun ye, men kòman moun ye, fò nou sesi, fò nou se lòt. Bon, non. Sa se lakay ou pou kenbe l. Yo menm, non. Yo menm fò w gen lajan. Èske n la? Fò n gen lajan. Fò w pwòp e fò w rich. Oke? Gen Ayisyen k ap Dominiken, gen Dominiken k ap Ayisyen. Veye pou nou wè. Veye pou nou wè. Si nou kwè m manti.